Bonjou, kòman nou ye? Se Jérémie Lakay ki pote yon lòt videyo pou ou jodi a. Jodi a nou pral fè vizit nan yon antrepriz yon demwazèl k ap ofri pwodui lokal nan Jeremi. Men nou poko konnen ki jan de pwodui li ap ofri. Jérémie Lakay pral fè w vizite demwazèl sa avèk antrepriz li e l pral fè yon ti pale avèk nou pou kapab ofri nou ki jan de pwodui li remèt a sosyete a. Ann al gade kòman sa pral pase. Bonjou, m espere ke nou anfòm. Mwen se Marie Carmelle Louis, étudiante en gestion niveau 2, fondatrice de MNC. MNC se yon antrepriz ki la pou fè transfòmasyon pwodui agrikòl yo, espesyalman kakao. Nan MNC, nou transfòme kakao, nou fè wonm, se wonm ekstansyon, nou fè kremas, kremas ekstansyon, e nou fè grès kakao ekstansyon. Grès kakao a li menm, li bon pou fè masaj. Lè m di masaj, nou ka fè masaj la nan tout kò nou, soti nan cheve nou rive nan pye nou. Sètadi nou kapab pase l nan cheve nou e li bon pou doulè tou. Ou menm ki ta bezwen rantre an kontak avèk MNC, ou kapab kontakte nou sou 46 84 27 15 oubyen vizite nou sou paj Facebook nou ki se MNC Prods oubyen email nou ki se mncprods12@gmail.com. M ap konseye nou konsome pwodui lokal, l ap bon pou nou, pou sante nou, e l ap bon pou pwodiksyon nasyonal la. Mèsi.